Li ka genyen eleksyon yo men l pa gen anyen l ap ka fè la pou jan m wè pikan kwenna toupatou nan peyi a. E se jisteman paske m wè peyi sa pa gen kote pou l ale, genyen de gwoup ki la, ki spesyalis nan bloke peyi. Gen lòt gwoup ki la, wi, nan peyi a, wi, spesyalis nan bloke peyi. Gen lòt, wi, wi, se byen, m ap, se eksperyans veki. Gen lòt moun ki la, se enterè pa yo sèlman ki konte. Depi yon bagay pa ale nan sans enterè yo, y ap gate l. Mwen wè pikan kwenna ki genyen anndan peyi sa a, e w ap wè ankò ke lè m fè diskou a, m di fò nou pran vakans nan banm mabò sa moun ka genyen nan koken sèlman. M di sa, pran vakans nan banm mabò sa moun ka genyen nan koken an, se mache nan ministè, mande sesi, mande sela, e pou m ka fè sesi pou ou, sela pou ou. M di pran vakans nan banm mabò sa moun ka genyen nan koken sèlman. M di sa, se tout sa pou nou fè. Si nou konnen n ap antre nan ti koken, reyini, di, bay bagay non, pa gen okenn rezilta. Paske m ap di w ankò, mwen menm kòm premye minis nan peyi Dayiti, mwen wè ke gen anpil kadna ki sere patou nan peyi a pou fè ke nou pa ka fè on pa.